Yo, ki kote w voye Tala? Yo, men ti Tala, papa, se gwòg li ye, papa. Mwen, ou konnen mwen menm, se gwòg mwen, papa. Depi m pa gwòg mwen, patnè m, ou konnen m pa nan anyen, frè. Se gwòg k ap koule pita, men m pa konn pou ou, frè. Enben, ou konnen m pa fin tèlman renmen bwè, mwen tout bwè m se ji epi dlo. Men, e patnè m ou ye a, vle di, m ap enjoy mwen avè w, men. Ou konprann, m ap enjoy mwen. Se pa kèk fanm, men, tout veye tounen, se yon dlo, se yon ji, men. Ki bagay sa, men? M konnen se pou bwè bagay di, men. Pou lestomak ou krake, men. Yo, tèt chaje. Tèt chaje, men. Men, sa vin la, men. Yo. Yo, mwen anfòm wi, men. Wè fanm sa, baz? Fanm sa, brother. Wè fanm sa, papa. Fanm sa. Fanm sa pa ka fanm ou non, papa. Yo, wè fanm sa? Yo, yo, se vre, manzè byen kanpe. Hey, yo, ou pa travay nan leta, non? E konstriksyon menm jan avè m, wi. E konstriksyon w ap travay, wi. Sa ka rive, li pa travay nan leta, men. Oh. Yo, enben, de tout fason, frè, sa se fanm nan ki pou konn bagay sa, non menm. Sa m ap gade la, bon, mwen menm m pale avè w. Wè fanm sa? Se lè fanm nan ka vin devan m pou wè. Wè fanm sa, baz. Se fanm nan ki pou konnen bagay sa. Wè fanm sa, baz. Wè fanm sa, ou p ap ka fè l anyen. Gade patnè, ok. Ebyen kòm la prèske rive, li prèske rive la. N ap gade pou n wè. Yo, jwe a Senaldo, wi, la. Pa gen danje, pa gen danje. Èske w pa konn Mwen m di w fanm sa, w ap pale fanm Sendomeng kounya papa. Lajan adjudante pa ale nan makèt. Ou tande frè m, se, bon, menm Mercado, nan colmado, nan colmado. Ki bagay pi serye, se pe pou ki se sou li kounye a, wi. Ya, ya, donk pa nan, kite manzè rive kote l. Wi, kite l, trankil, monchè. Trankil, ale, tann, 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 la, tann. Yo, yo, sa w pral di ti dam nan menm? Ah, moun nan sote, ah, monchè, kite moun nan ale, monchè, ah. Yo, chè, ki pwoblèm sa byen fò la? Ah, ji ya, monchè, m ap peye w kòb la talè, men. Ale, ale, men. Ki kòb w ap peye m talè a? M ap peye w kòb la talè, tande. Cheri, ou vrèman bèl. Ah, ok. Pou sa w te rele m? Ah. Se isi w ap viv, bebe, paske m. Wi, m ap viv anba a, ki jan w te ye la? Ya, paske m toujou ap pase sou wout la, e sa vrèman te fè m plezi, men m pa t janm gen chans pou m. Vrèman? Pou m te wè w, e pou m te fè ti pale. Ou konprann? Vin nou fè yon ti chita, e. Si sa pa t deranj. Pa gen pwoblèm, non. Bon. Bebe, mwen gentan renmen fason w e mwen admire w anpil. Byenke nou poko abite. Dakò? M byen kontan dèske w di m se nan zòn nan la w ap viv. E ou menm ki kote w ye? Mwen menm tou mwen abite lòt bò a la nan Bagromangi. Ah, ok. Èske sa. Tou pre m non? Ya tou pre w la toujou. Mwen ta renmen posede w wi bebe. Mwen tou, m byen renmen w. M byen enterese. Èske? Wi. Waw. Se yon fanm konsa ke m t ap chèche. Wi. Waw, e sa p ap deranje w bebe si toutfwa mwen ta envite w pou t al bwè de byè? Non, pa gen pwoblèm. Ah, monchè, e men sa m ap fè pou pi senp. M ap ba w adrès lakay mwen. M ap ba w nimewo lakay mwen pito. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Pou w ka vizite m lakay mwen pito. Wi. E mwen rete katye Gomè la. Nimewo kay la se 38. Ok. Mèsi cheri, mwen pral fè sa. Mwen dakò, bebe, pa gen pwoblèm. Dakò, m ale. Espere w. Dakò. Ah, ok, dakò. Bye. E gade, e, pou ale non. Men fòk ou ta di m avèk kilè, paske kè m cho. Dakò, ok. Mennaj m ap vini la, wi. Shit. Sa fanm sa li menm, sa fanm sa bèl. Shit man. Bon cheri, kòman w ye? Waw, m anfòm cheri, m anfòm bebe m. Ah, bon, cheri. Bèl anpil, wi, jodi a. Mèsi, ou konnen, m pa ka lave m pou tout menaj la. Waw, sa fè m plezi anpil. Kòman nou ye? Mwen menm. Waw. Ou konn cheve a toujou bèl, cheri. Ok. Aprezan, di non, cheri, kòman ou pase moman an? Anfòm, mwen, tout kote mwen. Waw. Sa fè mwen renmen cheri m nan, se yon eklere, e l gon jan l ap lage pawòl yo sou mwen, e tèt chaje. Waw, cheri, m ap fè ti saliv la non, pou kòm sa e pou m te travay mye, men. Ay kòb pou m te travay yo, bebe. Mete la mwen, cheri. Mete la mwen. Si ou pa prèt isi? Ah, cheri, pa fatige. Ah, ben, ok, cheri, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò, bebe. Oh! Ok, mete la, cheri. Wè, kòm ti solèy la brile. Bon, tèlman, tèlman brile. Oh! Oh shit! Waw, m pran kou, m pran kou. Ya, ya, ya. Wi, se Naldo di a. Mwen bezwen w lakay la rapid, rapid, rapid. Kounya baz. Se rapid. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ye, sa gen papa? Oh, di a. Sa gen zanmi m nan? Yo, byen kraze, byen fòs, ou fè m dòmi nan mare anba a. Hein? Yo, yo. Nan vye kay ki pa gen pòt la, ladan m dòmi wi. Yo, alò pou w ka dòmi avèk yon fanm, se sa w fè m menm. Bon, bon, ou byen kraze. Yo, si gen pou kraze, men se fanm nan kraze m. Fanm nan flòch mwen patnè m. Yo, ou pa konnen, lajan mwen te gen pou m te al peye travayè yo patnè m. Fanm nan leve ni chèn mwen, ni lajan yo patnè m, ni mont mwen, l al fè wout li papa. Fanm nan kraze m patnè m. Shit man, tèt mwen cho man, m pa konn sa pral fè la non man. Oh my God man. Gade, men sa k pase. Sa se yon gwo egzanp li ye. M sonje ou fè m malonèt sou plas la. M te di w fanm sa a li pa nimewo pye w. Ou fè m dòmi anba nan marengwen pou w te ka dòmi avèk fi a, tandiske si se bout chanm kay la nou de a sèlman ki dòmi ladan. Isi a m santi tèt m ap eklate. Sa vle di poutèt fanm ou fè m dòmi anba. Sa vle di kounye a la jodi a la ou vle sa w ap sibi a la pou m kanpe pou m sibi l avè w. Jia di m on mo, Jia se zanmi m ou ye Jia. Enben mo pou m di w la, e pran kouraj tande frè pa m, ti frè pa m, pran kouraj.